paske n t ap chèche antant avèk Lafrans. Anndan akò sa a, te genyen tout revandikasyon pèp ayisyen an. Tout sa nou te konn ap di nan lari a. E Ariel te ba n garanti ke l pral aplike. Jodi a, pwosè Petro Caribe a pa fèt. Nou tout nou konstate sa. Se sa k verite a. Jodi a pa gen sekirite okenn kote nan peyi a. Okontrè, gang yo ogmante, yo pran plis tèritwa. Se sa k verite a. Jodi a, n ap dakò avè m, masak yo, pa gen jistis. E se sa k verite a. N ap dakò avè m, nou te dwe fè konferans nasyonal. E se sa n te di. Pa gen konferans nasyonal jiskaprezan. N ap dakò avè m, kesyon dèmalòg la, li te dwe trete. Paske anndan dèmalòg la, gen de bagay ladan. Gen yon kote gen yon ak de koripsyon e gen yon lòt kote gen yon kesyon de kat elektoral. Anben pa gen anyen ki fèt sou li. Nou te di, pral gen goumen k fèt pou chanje lavi moun yo, pou ede moun yo. Anben, jodi a, nou konstate kijan sitiyasyon an ye. E se sa k verite a. Piske tout bagay sa yo te nan akò a, nou te di l te enpòtan pou n te siyen l, paske Ariel te bay garanti ke l pral aplike akò a.